guys, sa k ap fèt? Se Soso, men Soso, tololo, men Soso, tololo, men Soso. Kiyès k ap ekri m la? Best friend mwen, wi, timoun. But anyways, guys, welcome back to my channel. Welcome to my channel sou son nouvo. Hey guys, welcome to my channel. Se Soso. Welcome back to my channel. Si w te deja subscribe, welcome to my channel. Si w nouvo isi a. Non m se Soso Hyppolite. Tout kote. Bò isi a nou fè vlog, nou koud, nou fè manje. Malgre, you know, m gon ti tan m poko lage pou nou. M pral gen 3 semèn depi m poko lage, timoun. Gen anpil bagay ki t ap pase. So, se poutèt sa, mwen pa... Timoun, pou m ban nou verite, gen ti bagay mwen te record pou nou, se delete m oblije delete yo, pou yon rezon oubyen pou yon lòt, ok? But anyways, mwen di konsa, jodi a, fò m lage yon ti videyo kanmenm pou moun mwen yo. Malgre jodi a se madi 25 septanm, timoun. M sipoze ap travay epi tou m la m ap record video pou nou, ok? But anyways, jan m di nou an, welcome to my channel, welcome back to my channel. Si w te gentan subscribe, make sure you like, comment, subscribe. Make sure ou lage ti video a nan group WhatsApp pou fè tout moun konnen. Al bay Soso ti love la mwen, tanpri. Al bay Soso ti love la mwen, silvouplè. Anyway, timoun, so jodi a, se yon ti video byen kout, nou pral fè yon ti pale. Nou pral fè yon ti pale, timoun, ok? Nou pral pale de kèk bagay. So, let's get into it. Ok? Ann ale. So, premye bagay n ap pale de, se kijan pou jere rezo sosyo. Ok? So, nou konnen mwen menm mwen, nou konnen mwen menm mwen yon ti jan, talè timoun. Nou konnen mwen menm mwen yon ti jan nouvo nan kominote ayisyen an, nan yon sans, like, tankou m te deja gen ti abòne m, men jan m di nou an, se te plis moun ameriken, espesyalman sou TikTok avèk sou Instagram. Se vrèman ayisyen l te ye, m te konn ap jere ti afè m, bagay sa yo. Kounya la, m vin tonbe nan kominote ayisyen an. Tout ti bagay, moun ap reposte, moun ap sesi, moun ap sela, moun ap sesi, moun ap sela. So, kijan pou jere rezo sosyo a, epi tou pou still fè kòb sou li. Ok, so, objektif lan, se pou rive yon kote ou pa bezwen travay avèk moun ankò. So, si se platfòm rezo a ou genyen, you know, ou pa janm konn poukisa Bondye mete w nan yon pozisyon. Ou pa janm konn poukisa Bondye ba w yon odyans. M kwè konsa m di li a. Ou pa janm konn poukisa Bondye ba w yon odyans. So, lè ou genyen l, fò w pa pran l, you know, don't take it for granted. Ou chache poukisa ou sipoze use li, ou chache sa w ka bay pèp la, epi tou ou fè sa. Bon, m mete bagay sa sou silans, timoun. Epi tou ou fè sa, timoun. So, pou mwen menm, woy, nou konnen menm ak kreyòl la, timoun, nou konnen. But pou mwen menm, jan mwen deside mwen menm pou m jere rezo a, se, of course, fè silans nan tout bagay. Mwen kwè nan sa, m deja yon moun nan vi m vrèman, m se yon moun, jan m di nou an, depi m fache, m plis sou mwen, m plis ka kriye ke pou m kraze brize. Like, tankou m plis, m avanse bò isi. M plis ka kriye ke pou m kraze brize. Se yon moun konsa m ye. Mwen pa renmen di bagay ke m pral regrèt pita. So, ou ka imajine w si m ap monte live, si m ap di sesi, si m ap di sela. Kon m desann m ap regrèt. Kon m desann m ap regrèt. Epi non sèlman sa tou, jan rezo an ye, plis ou ba yo, plis y ap genyen pou yo di, plis bagay la ap pèsiste, nenpòt sa yo panse l ta ye a, nenpòt sa l ta ye a tou. So, it's just like, silans lan se pi bon bagay, pi bagay ki pi enpòtan tou. Lè m bezwen degaje konsyans mwen, lè m bezwen pale, jan moun yo ap di nan comment mwen, pale mon enfant. Lè m bezwen pale, m gen zanmi m pou sa, m gen best friend mwen pou sa, m gen anpil fanmi, m gen kouzin, m gen kouzen, m gen sè, m gen grann mwen, m gen manman m, lè konsa, se nan pye fanmi m m al kriye. M al met tèt mwen sou grann mwen, m kriye. M al met tèt mwen m al met tèt mwen sou manman m epi tou pou m kriye. Sou sè m, sou best friend mwen. M konn kote pou m ale. Gras a Dye, m pa bezwen validasyon. sou rezo a, you know. So, m kwè sa se on bon kalite ke mwen genyen e m ap toujou kenbe no matter what. Yo mèt t ap di m se pi move bagay ki genyen sou latè a, m pa genyen pou m monte, pou mwen demanti ankenn moun, you know. So, it is what it is. Epi tou, non sèlman sa tou, m vin genyen yon slogan nan tèt mwen, yo te fè Jezi pi mal. E pa konpare m ap konpare tèt mwen a Jezi. Men m ap di, si Jezi ki te Jezi, Jezi li ye a, li te ye a, e li toujou ye a, e l ap toujou ye a. Yo te fè l tout sa, e menm, menm, menm. M pa ka konpare a Jezi, timoun. So it's just like, e menm menm pou yo pa ta fè m sa. Oh, mezanmi, pou yo te fè Jezi pi mal. So m pa ka vin feel sorry pou tèt mwen, m pa ka vin, kijan w ka di sa, fè depresyon, fè sesi, fè sela, moun pa gen tout valè sa. Moun pa gen tout valè sa, you know, menm pitit ou, mari ou, madanm ou, nenpòt sa l te ye a, ou pa ba yo tout valè sa yo sou ou. Like, jan m te di nou an, kè kontan nou depann de nou, lapè nou depann de nou, like, tankou, lè w fin mouri a depresyon an, lè w fin mouri a kè pa kontan an, lè w fin mouri a strès la, moun yo, yo pa pral kontinye lavi yo. Kit se pitit, kit se mari, kit se madanm, y ap kontinye lavi yo. Lavi kontinye. Y ap pale de ou jodi a, demen y ap chache yon lòt moun pou yo ba, ap gon lòt bagay pou yo pale de li. So, it's just like, so, mwen wè l nan yon sans, it's just like, ok, so yo vin konnen m, yo vin konnen m, whatever. Moun ki vini pou mwen yo, moun ki renmen m yo, malgre ou te vini pou yon bagay, epi tou bagay lan vin chanje. But moun ki renmen m yo ap toujou renmen m, ap toujou renmen m e ap toujou rete la. Moun tou ki te vini pou lòt bagay afè pa yo, yo prale. Epi tou non sèlman sa tou, m ap di yo bon vwayaj. Like, bye! M ap di yo bon vwayaj, timoun. So it's just like, sa k pou ou ap toujou ret pou ou. Epi tou sa k pou ou an, li p ap ka fake li pou anpil tan. Apre yon ti tan, vrè vizaj la, vrè moun nan ap parèt, epi tou li p ap ka ret bò kote w ankò, li p ap ka tolere w ankò. Ok, guys? So, se mantalite m sa. So, non sèlman sa tou, m ta renmen remèsye tout moun k ap ekri m, k ap ban m bon konsèy, tout moun k ap ekri m, k ap di m yo renmen m, tout moun k ap ekri m, k ap ban m bèl ti pawòl, mwen vrèman apresye sa. Jan m di nou an, m s on moun, m pa kite nenpòt bagay sot nan bouch mwen, paske moun k ap fè vye kòmantè yo, imajine se manman w, sè w, kouzin ou, kouzen w, frè w, menm pitit ou, you know, like, tankou, gen de bagay ou menm w ap di pa ta fè moun nan vi w lan plezi, so w pral di yon lòt moun li. E non sèlman sa tou, like, ou rale move enèji nan lavi w. Depi se mal w ap try pou fè moun, depi se e mal, m ap gade anlè anpil timoun, pa gen anyen anlè a non. But depi se mal w ap try pou eseye, w ap eseye fè moun santi yo mal, w ap try pou yo deranje yon moun, l ap vin jwenn ou back kanmenm. You know, se sa w mete nan mond lan ki vin jwenn ou. So, se konsa mwen wè bagay yo. So, mèsi anpil a tout moun ki pozitif, moun ki ap rete yo, rete, n ap gen bagay nan men nou, timoun. Nou pral move, n ap gen makeup vlog, n ap gen makeup tutorial, n ap gen shopping vlog, nou pral fè, n ap fè manje, anpil bagay. So, sa se premye bagay m te vle pale avè nou. Dezyèm bagay m te vle pale avè nou, timoun, mwen menm avèk zanmi m, nou t ap pale de yon sijè avan yè, kote li t ap di m li gen yon madanm marye ki pral, you know, batize nan legliz, epi tou mari an pa vrèman kwè nan bagay sa yo. So, li t ap di, èske nou wè li posib pou yon moun gen yon lavi anpè avèk de moun ki kwè nan de bagay diferan, ok? So, men menm chak madi, m al nan etid de Bib, aswè a m prale, m pa ka tann! Chak madi m al nan etid de Bib, epi tou, non sèlman sa tou, but Bondye si tèlman bon, timoun, like, tankou Bondye mete bagay lan nan vou, nan, like, tankou sa w enterese de li an, sa w ap pase a, oubyen sa ou pral pase a, oubyen sa ou bezwen repons de li a, tankou Bondye gon jan li mete yon moun sou wout ou pou reponn li, malgre l ka montre w nan rèv bagay sa yo, ou ka pa konprann kisa l vle di, men kanmenm Bondye ap ba w konfimasyon, like, Bondye si tèlman bon, timoun. So, nan moman an, leson nan etid de bib yo, se bagay voudou avèk bagay kretyen, bagay sa yo, e sa n ap aprann, relijyon afriken yo, tout bagay sa yo. So, mwen menm avèk zanmi m nan, nou ale nan etid de bib, epi tou, men egzanp pastè a te ban nou, pa vre? So, n ap fè m konnen èske nou dakò oubyen èske nou pa dakò. Li ban nou egzanp kote, ann di, on moun, ok, ou menm ki kretyen an, ou kanpe sou yon chèz, moun ki pa kretyen an, li kanpe atè. Èske l ap pi fasil pou w rale moun nan anlè oubyen pou moun nan rale w pou w desann anba? So, kisa nou panse? Kounye a la a, fè m wè kòmantè yo, paske m pral gade nan ki segond, nan konbyen minit mwen mande nou kesyon sa a epitou, kiyès ki reponn li. Wi, m ap tcheke, m ap gade. Reponn, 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 reponn. Yes, guys. So, e sa l te mande? Tout moun nan klas yo, of course, di konsa, l ap pi fasil pou moun ki atè a rale w desann. Paske pou rale moun nan monte, l ap pran anpil fòs paske moun nan gentan gen anpil bagay ki, tankou tout pwa l, e tout pwa l w ap oblije leve pou mennen l. Moun ki anlè a, tankou li on ti jan lejè, you know. So, l ap pi fasil pou rale l desann. So, li di konsa, e konsa li wè bagay moun k ap renmen avèk moun ki pa kwè nan Jezi, tankou moun ki gen de, y ap sèvi de bagay diferan, ann di l konsa. So, mwen panse sa se yon sijè ki vrèman enteresan. M ta renmen wè kisa nou panse, ki si gen moun anba kòmantè a ki fè eksperyans sa yo tou, like tankou kote ou te renmen avèk yon moun ki kwè nan sa, epi tou ou menm ou kwè nan sa, sa k te pase, si w marye avèk yon moun ki kwè nan sa, epi tou ou menm ou kwè nan sa. Pou mwen menm, mwen wè l nan yon sans, si nou te marye, epi tou nou toulède potko nan legliz, nou toulède potko nan Jezi, epi tou Jezi rele dam nan avan, oubyen l rele mari a avan, ok, m ka wè nan sans, ok, you know, like, on moun fè chanjman avan ou on ti jan pasyan pou wè si Bondye ap rele moun nan, oubyen lè Bondye rele moun nan, èske l ap reponn? Nan sans sa, ok. But, pou, ann di tankou nou just renmen, oubyen nou just, moun nan ap koutize ou whatever, like, y'all dating. Mwen panse, when it comes to dating, li is dangerous pou renmen avèk yon moun kote nou pa kwè nan menm bagay la. Espesyalman si w serye de vi espirityèl ou, espesyalman si w serye de ou pa dakò kote moun nan kanpe a, bagay sa yo, tankou ou pa alèz ladan l, ou pa renmen l. So li serye pou pa just rete epi tou pou just, you know, like, m kwè sa vrèman enpòtan. So, lè ou se yon moun, espesyalman lè yon moun ki fèk batize, lè yon moun ki fèk ap regle bagay espirityèl ou, you know, like, fò w pwoteje espri w anpil, paske nan moman sa, espri w vrèman sansib, epi non sèlman sa tou, non sèlman sa tou, tankou malgre, you know, gen moun ki pa kwè nan dyab, gen moun ki pa kwè nan satan, bagay sa yo, like, tankou, e lè sa w ap anba pi plis atak, paske ènmi an wè, li pèdi youn, you know, like, w al batize, ou nan legliz, w ap eseye gen yon relasyon ki plis entim avèk Bondye, avèk Jezi. So, sa vrèman, ou vin anba anpil atak lè sa. So, li vrèman enpòtan pou make sure ou surround yourself avèk moun ki gen menm, ki ap swiv menm bagay la avè w. Li enpòtan pou anba yon, pou nan yon kominote, pou gen moun k ap priye pou ou, k ap fè etid de Bib avè w. Tout bagay sa yo, m kwè li vrèman enpòtan pou antoure tèt ou avèk moun kretyen menm jan avè w si se kretyen w ye, pwotestan menm jan avè w si se pwotestan w ye, katolik menm jan avè w si se katolik ou ye, nenpòt sa w ap fè a, like, li vrèman enpòtan paske si e pa sa, then w ap konsa, w ap konsa, w ap, like, tankou, it's back and forth, back and forth, back and forth. So, m kwè sijè sa a se yon sijè ki vrèman, vrèman enteresan, espesyalman ou konnen nou se yon kominote ayisyen an, so gen anpil voodooist, gen anpil moun ki kwè nan, you know, bagay lwa, malgre yo still kwè nan Bondye, gen anpil moun tou, malgre yo Yo nan bagay lwa, yo al legliz, yo pa wè sa anyen, bagay sa yo. So m ta renmen konnen, like, panse nou, what do y'all think about that? Like, what do y'all think about that, guys? So, m kwè jan m di nou an, sa vrèman enteresan. Kounya la, yon lòt bagay m te vle pale avè nou. So, gen anpil moun ki ekri m, yo fè m konnen, anpil Ameriken, menm fanmi m ki pa vrèman pale kreyòl, yo ekri m, yo fè m konnen, y ap try pou yo gade videyo m sou YouTube pou yo te ka konprann, men ou konprann, like, tankou m pale kreyòl, so yo pa vrèman ka konprann. Lè mwen t ap upload on YouTube video, mwen wè li pa t ban m opsyon pou m fè subtitles an anglè. M pa konn poukisa li pa vle ban mwen ekriti yo an anglè. M pa konn si se yon kantite followers m poko genyen, maybe lè m rive nan nivo sa, li ka ban m opsyon, but pou kounya, m pa gen opsyon pou m fè subtitles in English. I don't know why, guys. So, m kwè m ka fè vlog yo, paske m gen plis Ayisyen, m ka fè vlog yo, oubyen m pale plis an anglè, an kreyòl, epi tou, like, apre sa, mwen bay yon ti summary an anglè de kisa m ap pale a. So, basically, guys, what I was saying throughout the video, in the beginning of the video, I was saying how to, you know, handle social media when it comes to the Haitian community, because they mostly focus on tea. Like, what's the tea? What's the tea? What's the tea? And they go ahead and they judge you. They put your picture and they do lives on you to talk bad about you. So I was basically saying, like, they did Jesus Christ worse. I'm the type of person, I know when to disconnect. I know not to watch certain stuff. I know who I am, and I am surrounded with love. So I wouldn't say it's easy for me to navigate, but so far it's been easy for me to navigate. Like, I know who I am, you know, like, gen moun k ap bay enfòmasyon de ou, yo pa konn dat ou fèt, yo pa konn anyen, men y ap bay enfòmasyon. Lè konsa, ou di konsa, mezanmi, men menm ki nan tout bagay. Men menm ki nan tout bagay sa yo, e m p ap janm manti, m p ap janm monte pou m demanti ankenn moun. Like, people don't know what date you're born, but they want to give tea on you. They know so much about you. So I was basically saying, like, in a sense, they got the right one because, baby, say what you want. Like, you know how Beyonce do it? Like, Beyonce pa janm di anyen. Nou rele Beyonce djab, nou rele, nou di sa nou vle de Beyonce. Beyonce pa janm di anyen. Beyonce vann sa l ap vann nan epi tou, li desann, l al regle afè l. So, malgre m pa vrèman fanatik Beyonce, but tankou gen de jan on moun ye ou ka pran ti egzanp sou li pou di konsa, ah, m ta renmen jere sa tankou moun sa, ah, m ta renmen jere sa tankou moun sa. So, e sou sa, you know, m ap pran egzanp. Tanpri, piga nou gentan al nan kòmantè a pou nou di, oh, panse se Beyoncé, m pa di m panse m Beyoncé, non. M di konsa m renmen jan Beyoncé fè silans, no matter jan y ap pale de li an. So, se egzanp sa m pran, epi tou se konsa m ka fè l. So, m ka toujou ban nou sa m vle ban nou an. M ka toujou monte mwen deba on sijè avè nou ki pa gen ankenn rapò avè m. But, tankou pou m monte, pou m ap specifically sa yon moun di de mwen, pou m monte, pou m ap vin di, oh non, sa pa sa, sa pa sa. Nou pa fè sa. Non. Lapè nou vo plis ke sa, moun nan pa vo, pa vo, pa vo tout sa, okay? So that's what I was saying, guys. Like, the people's not even worth that much for you to get online and go ahead and say, oh, you lying and all that stuff. Like, it's not even that deep. Like, whatever. I did it, I did it. I didn't do it, I didn't do it. So what? Like, what, life goes on, right? And another thing I was talking to them about is unbelievers being with believers, believers being with unbelievers. And my Bible study teacher gave this analogy as like, okay, let's say the believer is on a chair and the unbeliever is on the floor, which is more likely, most likely to happen for, what's easier to happen, for the believer to pull the unbeliever up or for the unbeliever to pull the believer down? So, you know, of course, the whole class said it's easier for the person to pull the other down, because if you're pulling the person up, you're pulling them with way more weight and way more baggage, which makes a lot of sense. So another thing I was saying, I was like, it makes sense for, well, not it makes sense, but I would mostly understand for a husband and wife who were not saved, were not baptized, were in this world where God, Jesus calls the wife first or calls the husband first and they get baptized and they start going to church where the spouse is not there yet. And then the wife becomes patient and wait, or the husband becomes patient and wait till, you know, the other person gets to where they're at. But as far as dating wise, my pastor said he don't believe in evangelist dating, and I think I'm starting to agree with that. Basically, you know, like, we're dating, we're getting to know each other, but we don't share the same faith and stuff like that, but we're still going along with it. We're still trying to get married, or I'm still trying to pull you to the Lord and stuff like that. So it's one thing to do it as a friend, but it's another thing to do it with somebody that you're dating, because the person can say whatever. They can act like they're into it. They can act like, you know, they want to get saved, or they're this and they're that, and then, you know, like, they're lying because they want something or something like that. So sometimes that happens. So that is what we're studying right now in my Bible study. So I figured, I was like, well, you know what? I think that's an interesting topic for my YouTube folks. If you have an opinion, I definitely want you to go ahead and share it in the comment section. I'll be tuned in. I'll be interacting with you guys. If you've been through an experience where you dated an unbeliever, if you're an unbeliever yourself, like, I would definitely be interested to read why, what happened, why is that? And I think something important for us to remember is that a lot of unbelievers, a lot of atheists, or people who just don't believe, they always say, oh, it's because Christians are hypocrites, or they say the pastor is a fraud and all of that. And I think it's important to remember that Christ is the standard. Like, Jesus is the standard, you know, like, we're not the standard. We're humans just like you. We fall short. So that's one thing to remember. But jan m t ap di nou, jan m t ap di yo an timoun, m ta swete moun pale kreyòl mwen yo pa gentan ale. So jan m t ap di yo an timoun, gen anpil moun ki di yo pa kwè nan Jezi, yo pa kwè nan legliz, yo pa kwè nan tout bagay sa yo, poutèt kretyen ipokrit oubyen pastè a ipokrit, bagay sa yo. Men jan m wè l la, tankou se, e pa nou menm pou ap, sa gen la? E pa nou menm, e pa nou menm pou ap swiv kòm kretyen, paske nou se moun menm jan avè w. So, m kwè li enpòtan pou nou sonje se Bondye ki estanda, like, tankou, e pa tankou nou menm pou nou try pou nou ye, fò nou tankou Bondye. E nou p ap janm tankou Bondye, paske Bondye te perfect, li te pafè, li pa t gen ankenn sin, ankenn, kijan w di sa, li pa t gen ankenn peche menm, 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 menm. Nou menm kòm lòm, nou p ap ka fè sa. So, se Bondye ki estanda. So, ou pa ka di, oh, m pa kwè nan Bondye poutèt so and so fè sa. So and so se on moun menm jan avè w. Se on moun menm jan avè w, li pa t Jezi. But èske Jezi te fè l li menm? Èske Jezi te fè sa w ap di an? So, se Jezi ki estanda a. Epi tou, sa w pa regle pastè a pou sa pastè a fè avèk lajan, tout bagay sa yo. W al legliz lan, ou pran sa w ka pran, epi tou itilize l nan lavi w. Epi non sèlman sa tou, non sèlman sa tou, fò ou try pou gon relasyon avèk Bondye, avèk Jezi pou kont ou. Avèk Bondye, avèk Jezi pou kont ou. E pa sèl, you know, like, pou ap, e pa sèl pastè a, e pa pastè a k ap mennen w pre Jezi, e pa pastè a k ap, like, tankou li bon pou gon on leader, on moun. Sa kamera sa ap fè m la? Yeah, so li bon pou gen on pastè nan vi w, pou on leader, on moun ou kwè nan li, bagay sa yo. But, e pa tankou pou sèvi, li pa pou, no. Li la pou l fè travay li nan dimanch lan, priye pou bagay sa yo. Epi tou Bondye ap jije moun sa yo pi mal ke nou menm tou, paske yo se leader a, bagay sa yo. So, it's important. So, jan m di nou an, se just on topic mwen panse ki vrèman enteresan, se sa n ap deba, se deba sa n ap fè kounye a nan, e sa n ap aprann ankò nan etid de Bib. So, m panse li vrèman enteresan. M te vle konnen kisa ti kominote m sou YouTube la panse. E pa sèl vlog m ap lage pou nou, e pa sèl bagay relasyon, bagay, e pa sèl bagay bote, e pa sèl bagay shopping, e pa sèl bagay manje, like, tankou m vle just mennen tout kalite bagay ba nou. You know, so bagay sa enpòtan. So, yeah. Dènye bagay, m te di m pa ta fè videyo sa long, mezanmi, m gentan sou 20 konbyen minit. Dènye bagay m te vle pale avè nou, timoun, mwen vle montre nou yon bagay, men mwen pa vle fè bagay la epi tou pou m fè l an ven. Like, tankou m pa vle fè l epi tou pou nou pa pran advantaj avèk bagay la. Pou moman an, gon bagay ki rele digital products. So, se on pwodui dijital ou vann, epi ou ka vann li nenpòt kote ou ye, ou ka Ayiti, ou ka Sendomeng, nenpòt kote. So, m vle montre nou kijan pou nou kreye pwodui dijital nou. Men, timoun, like, tankou paske m ap fè l pou Ameriken, m ap fè l an anglè, but also, mwen vle fè l an kreyòl tou. So, m pa vle fè l an kreyòl epi tou nou menm nou pa pran avantaj sou sa, you know, like, tankou, si tèlman gen jan pou nou fè kòb deyò a. So, m te deja yon moun pou m ban nou verite, jan m di nou an, paj mwen te deja gen anpil moun. M te kòmanse al viral sou Facebook avèk Instagram paske 18 me mwen koud rad ayisyen pou moun. So, m te konn ship Bahamas, mwen ship Miami, mwen ship New York, tout kote sa yo. So, se konsa, m te toujou renmen Ayiti, m te toujou renmen Ayisyen. Like, tankou se Ayisyen m ye, Ayiti m fèt. M vin la lè m gen 7 an, 8 an, but epi tou lè m vin la, m te vin on ti jan Americanize, m pa ban nou manti, m te vrèman nan kominote ameriken an and stuff like that. So, e pa lwen, e pa tankou 2018, mwen vrèman ap al nan bal ayisyen, mwen vrèman ap, epi tou 2021, mwen vrèman ap gade bagay ayisyen, like, jiskaske, like, e avan yè la, mwen dekouvri Godnel Lotis, mwen renmen gade feyton l yo. So, yeah, timoun, so, m just renmen ayisyen, m renmen kilti ayisyen, epi tou m konnen si Bondye, lè Bondye, m p ap di si Bondye, lè Bondye fè m gen nan men m jan pou m ta gen nan men m nan, timoun, lè Bondye fè m fè siksè ke mwen bezwen fè a, cheve a merite yon ti dlo, timoun. Mwen si tèlman gen bagay m vle fè pou Ayiti, pou Ayisyen m yo, so yeah, but pou m kòmanse, mwen vle soti avèk yon digital product pou nou, pou m montre nou kijan pou nou vann. Tankou se on bagay, menm nou menm nou ka revann li. Like, tankou, but jan m di nou an, m ap fè youn an anglè, m vle fè youn an kreyòl tou, men m pa vle l tankou, pou nou pa pran avantaj a sa. You know, like, tankou, nou si tèlman gen bagay nou ka ap aprann, detan nou sou entènèt la, nou si tèlman te ka itilize entènèt la yon lòt jan, like, you know, gen de jan nou ka kreye yon paj, epi tou nou fè paj lan monte, nou pa menm montre figi nou, but nou just gen de bagay k ap pase, n ap repost nan sans, like, tankou nou ka, you know, like, bagay sa yo, but jan m di nou an, m ap travay sou li anyways, so, I don't know. Si Bondye vle, l ap soti, si Bondye vle, l ap mache jan l ta sipoze a. But jan m di nou an, m toujou fè tèt mwen, m toujou ap try pou m fè tèt mwen mache pou jan m ka ede kominote ayisyen m nan. Like, I love that. Paske men menm se on moun, on samdi ka vini, m leve m fè manje, epi tou m al bay moun nan lari yo manje downtown. M al bay Ameriken yo manje downtown. Moun ki te nan army, moun ki te nan militè, pye yo kase, state la, Etazini pa fè anyen pou yo, yo nan lari. Epi tou m mete avèk fanmi m, epi tou nou al ba yo manje. So si m ka fè sa pou isi a, you know, like pou moun isi a, m bezwen chache yon jan pou m ede Ayisyen plis. So m ap travay sou sa, timoun. So, anyway, jan m di nou, m pa t menm vle videyo a tout longè sa. So m vle remèsye nou ankò. Moun k ap rete yo, mèsi anpil. Mèsi, mèsi anpil, anpil, anpil pou moun k ap rete yo. Moun ki pa p rete yo tou, paske sa nou te panse a, e pa sa. Oubyen, jan nou te panse l t ap pase a, e pa konsa. That's okay too. It's okay too. So, m renmen moun ki renmen m yo, epi tou n ap kontinye avanse pou devan, timoun. So, jan m di nou an, jere kè kontan nou, pwoteje kè nou, pran swen tèt nou. Pa gen moun k ap pran swen tèt nou jan n ap pran swen tèt nou. Make sure nou bay moun nan lavi nou lanmou. Make sure nou bay fanmi nou avèk zanmi nou lanmou. Timoun, fanmi m si tèlman renmen m, timoun. M ap imajine. Mwen ba timoun. M ap imajine, timoun, nenpòt sa, nenpòt kote, nenpòt sitiyasyon m mete kò m, timoun, pou fanmi m ret la kanpe avè m djanm, djanm, djanm. M si tèlman renmen fanmi m, fanmi m renmen m tou, timoun, m pa ka fè anyen mal pou fanmi m, timoun, like, m pa ka fè anyen mal pou fanmi m. E m vle di yon mèsi espesyal pou fanmi m avèk zanmi m yo ki renmen m no matter what. Nenpòt sa m fè, talè pou m bagay. Oh, oh. M vle di yon mèsi espesyal pou fanmi m avèk zanmi m ki renmen m yo. Nenpòt sa m fè, yo kanpe avè m djanm djanm, yo nenpòt kote m foure kò m, yo antre avè m. Epi tou pou yo rale m soti, m pa ka fè anyen mal nan zye yo. So m di fanmi m mèsi anpil anpil. M di Bondye mèsi tou paske li fè m grandi nan yon gran, gran fanmi ki gen anpil lanmou nan kè yo, ki pa jije moun, bagay sa yo, ki konn bay moun gras. So thank you so much. So anyways guys, jan m di nou an, renmen moun ki nan vi nou an, renmen moun ki nan vi nou yo, menm si se zanmi, fanmi, nenpòt sa li ye a, make sure ou ba l love la, make sure ou fè l santi enpòtans li genyen nan lavi w, make sure ou kominike. So, anyways, kounya la se pale m ap pale timoun. Bon m tounen al travay, m renmen moun ki renmen m yo guys, thank you so much paske nou rete gade tout videyo a. Pa bliye pou nou kòmante, pou nou te ka di m opinyon nou sou tout bagay m sot pale de yo, epi tou n ap wè nan yon lòt videyo byen soon timoun. Fwa sa n ap pran lari a, nou gen bagay, jan m di nou an, nou gen bagay pou nou fè, ok? So, ret branche, e renmen cheve m guys. Y'all like my hair?